Bay fanm, dosye sa m pa ladann non frè m, konn bagay yo deja. N ap bay kou, n ap pran kou. Mèt pull up kote m monchè. Pa gen okenn moun la non. Enben oke Zo, m pa konnen men. Deranje w. Kè, depi w ap vin lakay la fò w mande m si gen manje. Gen manje papa, ou mèt vini, ou mèt vini wa fè l. Gen manje. Mwen e paske m pa ka fè l la k fè m rele w. E pou sa m rele w menm. Mèt deranje w vin fè l menm. Li pa chale non frè. Mwen kisa, konbyen konbyen fi ou gen aprè? Konsa w fè sa san salye m epi w jis ap. Kijan w map depanse lajan, sa w di m la? Vin salye m aprè sa w fè diskisyon. Konsa w te konn salye m deja? M pa bezwen konnen. M kontre avèk Dodo deyò a, kareman li di m konsa ke li pa menm ka zanmi avè w paske ou tonbe nan. Ah pa manyen m, pa manyen m, pa fè m sa, kite m pale. Vin chita pou pale, kisa Dodo di w? Vin chita. Vin chita pou esplike m. Dayè nou pa konn nan diskisyon, vin chita sou ma cheri. Chita sou ma. Sa w gen la, Dodo sa w fè cheri? Pa la la. Non, m kontre avèk Dodo deyò a, li di m li pa menm ka zanmi w ankò, dis dat, paske ou tonbe nan vagabon pil fanm. Kijan, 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 kijan w fè konsa? Men banm di w yon grenn bagay. Ou wè Dodo? Dodo se mawozo l mawozo. Ok, se sans li. Se sans li paske l mawozo, li vle pou m pa ta menm renmen avè w menm. Ok, e pwoblèm sa Dodo menm, ok. Dodo gon pwoblèm lakay li menm, li gon ti fanm anba l ap plede fè chen anpil bagay. Tout chen l ap fè nan vye fanm nan, se plede di fanm nan zorat e konsa l panse fanm nan pral renmen avè l. Natalia sou teren an cheri, m rive sou teren an, m ap pale ansanm avè l. Byen m avè G. Vicky, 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 Vicky. Vicky vrèman banm pwoblèm. E wè janm vle ligne nan dwat pou Vicky a, Vicky ap pran ligne nan dwat jann vle a. M pa vle Vicky banm yon plezi. Sweetie manmi. Chéri. Kòman vizaj ou ye konsa chéri sak pase? Sa w genyen chéri? M pa gen anyen non chéri. Sa w genyen boubou? M pa gen anyen papi. Chéri, ou pa ka di m ou pa gen anyen m konn madanm mwen byen chéri. Kisa k genyen? Pale avè m chouchou. Sa k ap trakase w? M konnen w pa renmen wè lè madanm ou sonm konsa, li tris konsa. Pwoblèm ki genyen cheri, ou konnen ane sa e dènye ane klas tèminal Vicky. Wi, m konnen cheri. So, m ta renmen inivèsite Vicky prale a, se yon inivèsite ki vrèman chè. Sou teren basket la ansanm avè nèg yo epi m jwenn li avè Jim, m panse nèg yo te nan basket. Mwen m te deja nan lari epi m pase gade si y ap jwe. Yon kote a m kòmanse pale ansanm avè G, G di m a, fò nou fon fason pou mesye. Li di fò nou fon fason pou nou chèche yon ti fanm nou bay misye. Sa nou ye menm? A, èske ok cheri? Ou t ap dakò menm pou ta nou, ou ta gen fi kòm zanmi nou tout? Ok ou ta gen 5 zanmi. Mete tèt ou ladan fè 5 zanmi fi. Pou nou 4 gen mennaj, epi pou yonn nan nou pa gen, pandanstan se kòmsi, kòman ou t ap gade moun sa menm? Enben si l pa menm jan avè nou? Non, se pa vle di, se pa di pa menm jan avè nou nan ki sans? Li pa vagabon menm, bon jan m wè l la, li prale, li fache. Poukisa w konn Dodo fache a? Se paske nou di n ap chache yon ti fanm ba li a wi. Depi lè nèg sa andeyò, gen lè nèg sa sot andeyò menm, menm malè l pa fè son ti poul. Wè, la w ap fè m ri. Kòman malè l pa fè yon ti poul? Kòmsi ke yon ti poul fon ti bagay. Bon nèg. Ey, m gen enpresyon jou nèg sa dekouvri bagay ki rele bòbòt la cheri, nèg sa. Nèg sa fou wi. Antoulèka, si sa l di m nan se verite. Franchman, mwen renmen avè w ap pase nan je. Kisa w panse menm de mwen? Kisa m panse de ou? Li vini li di m yon bagay bon, e bon zanmi m li Ou janm vin la ou jwenn ou jwenn yon fi anndan kay la, ou pa toujou jwenn. Si w vin la ou pa jwenn mwen avè nèg yo, pa pou kò m ou toujou jwenn mwen? Sa poko rive. Ok ou vin la ou te jwenn mwen nan telefòn, a ki moun ou te jwenn mwen? Ou pa e avè Ebi m t ap pale la m di Ebi, paske m pou kò m di Ebi rive sou mwen. Ebyen ok mwen kwè wi, mwen kwè. Kòman w gentan, oh sa je ne sais pas. Toulèka. Si w te nan plas mwen, e pa sa w t ap fè? Kounya e sa fè w vin sou mwen tou move konsa? Wi. Poukisa w ap gade m konsa? Pa m ap gade w, men jan w bèl epi w tou vin fè diskisyon avè m. Mèsi. Ou gentan gate m. Ban mwen ankò, m ap salye w ankò. W ap salye m ankò? Pa remèsye m. Monchè. Pa remèsye m paske ou vin mechan twòp. Nan nenpòt sa ou di nan lari a sou mwen la, m santi w ap kwè. Ah cheri. Li pa pran. Pran nenpòt sa w si w ap pran. Sa w vle pou mwen la? Sa w konn abitye pou mwen. Cheri, sa sèlman? Wi. Ah bon, ban m yon ti sirèt tou. Sirèt la genlè nan mwen li ye. Non, m pa kache di de jou an jou. Genlè l yo fè w mal. Jezi! Chay la! Moun yo wi papa. Kisa k ap ogmante a? Tout bagay yo dousè a cheri. Vicky gen de seri zanmi l ap fè m pa renmen fòm tèt zanmi yo, m pa renmen vizaj zanmi yo. Cheri, èske se pa enkyè ou twò enkyè ki fè w ap panse a tout sa yo? Non, e pa enkyè m enkyè cheri. Men zanmi Vicky yo, m wè zanmi Vicky yo, m pale, m pale Vicky pou l pa fè zanmi, m pale l pou l pa fè mennaj. M konprann cheri. Men kisa k pase? Kisa w wè zanmi yo genyen? Kisa pale avè m pou m si. Men cheri, ou konnen nou pa bay Vicky zanmi. Men pa bliye chouchou se lekòl li ye l nan klas tèminal. Ou pa konnen cheri si nou presire l twòp nou ka fasilite kòmsi nou ka rann bagay la pi fasil pou l. Pa bliye l ap fè filo. Wi nou la pou nou pale avè l, nou la pou nou gide l men nou pa la pou n ap sere l twò sere l tou. Konprann? Se pa libète n ap ba li non men kòmsi fò nou ba l yon ti espas tou li menm pou l epanouyi l. Nou pa ka kenbe l. Nou kenbe l la, nou kenbe l la. Chouchou, fò w konnen li pa nan prizon. Li pa nan prizon, fòk nou, nou la, gras a Dye nou la, pou nou voye zye sou li, nou la. Ou konprann? Fò nou ba l yon ti espas. Nou gen dwa pa ba l twòp, men fò nou kite l pou l. Ok. Ou konprann? Sa vle di, kanmenm l ap toujou gen zanmi. Li ka fè ti pale ansanm avèk zanmi yo nan klas li, men m pa ba l zanmi yo pwolonje. Vicky kenbe zanmi yo pwolonje nèt, m pa bay Vicky zanmi. M pa renmen fòm tèt figi zanmi Vicky ap fè yo. Vicky vrèman ban m pwoblèm nan sans sa anpil. Sa vrèman vrèman ban m pwoblèm, se sa ki fè ou vin wè m ap panse konsa. Donk atoupri se yon bagay pou m chache rezoud. M ta swete sa. Men kote Vicky? Vicky nan chanm li avè m. Vicky! Vivi! Wi mama! Bagay ap ogmante. Enben wi, ou konnen. Fanm Okap pa menm jwèt. Ah cheri, kòm se myèl wi. Oh wi, myèl. Cheri. Cheri, wè m ap marye. W ap marye? M ap marye. Ok. Ah, m m ap marye. Epi jodi a, kijan w ap ban mwen? Ah cheri, jan w vle. Ti ba pwa tout ta. Jan w renmen l la, ti ba pwa tout ta. Oh. Ayayay! Jezi! Manman m te fè m twò ta, li te dwe fè m pi bonè, pou m te kwaze pi bonè. M t ap pase tout vi m bò kote w, a vle di ti tan avan lè m te konn gen ex mwen yo, e ou ki te dwe la. A di tout bagay ou te dwe aprann mwen yo. Men m santi w vin jwenn mwen tou fò wi. Ah wi. Ah cheri. Ou konnen m se prezan, pase, fiti, tout bagay nèt. Ou pa pran sou chèz la, ou pa ladan. Anndan. Poukisa anndan? Paske jan m vle l la, sa m vle. Sa w ap di m la? M di w anndan. Mwen fò m ta kòmanse depi la. M al fini anndan. Ebyen kòmanse. Kòman m ta fè la? Kòman m ta fè la? La fò ta wè ou pral mache devan m pandan w ap mache fè ti danse mwen pou m alèz. Ou konnen m pa konn danse. Wè la, si m te gen kòb sou mwen, m t ap di w mèt pran tout lajan. Fon ti souke ankò. Jezi. Ah! Etènèl papa men moun ah! M fatige w cheri. Bon sa pa byen. Ki koze sa? Vicky sak sou ou la? Rad pa pi bon e la m ye m pa sòti. Oh! Cheri w aksepte bagay sa, Vicky ap met bagay sa sou li. M pa wèl depi maten non nan chanm li te ye. Ki koze sa hein? Vicky, sak pase la cheri? M wè manman w ap ba tèt li pwoblèm, tande w gon ekip zanmi. M pa ka konprann fòm tèt zanmi yo, sak pase, sak genyen menm cheri? Wi wi cheri janm di w la. M pa bay Vicky zanmi, Vicky gen de seri fòm tèt zanmi lap lap pwomennen ansanm avè m pa konn kote l ranmase yo. Timoun lekòl yo wi papi. Wi se sa w di m men manman w e pa sa l di m men sa kap Men si yon pase. timoun nan klas sa vle di m pa ka pale avè l? Bon e manmi bon ok nan ki ane manm pral lekòl pou kò m? Bon cheri, m pale ansanm avèk Vicky twòp sou bagay sa. M kwè Vicky gen ase laj pou l konprann tout sa n ap di yo la. Pou lè n pa la demen si Dye ve, pou m pa tande si m te konnen. E m si m te konnen toujou dèyè. Oke cheri? Antoulèka m ap kite w e kòm e papa l ou ye, m pa ka ba nou kont nèt. Dakò cheri, m pral prepare yon ti bagay pou nan kwizin nan la. Wi oke cheri. Al benyen epi pou w degaje w vin. Pa. Pale fò. Ok chéri. Ok bebe. Dakò chéri. Ok bobo. Chè ou konnen mwen menm depi m wè w sèlman m tou sou pye m. Epi met chita pou m fè l. Non, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Ah wi cheri, m ap vin met bagay nan men w wi. Gen bagay sa. Oh! Ap fè karès, gade! Yo! Sa gen banm di w grenn bagay, kisa, kisa? A pa la fwa monchè! M gentan gon chat anndan la byen boule papa. M pat menm sou dosye men m gentan te m ap ba w bouyi. Yo, ah! Yo m ap ba w bouyi. M al pou ti jòf monchè, pa fè sa! Yo, ah, yo, yo, ah, yo, ah, monchè, yo, antre men, sa w fè fò la men? Yo pa kwè monchè. N ap fè krèy la lòt semèn. N ap fè krèy la nan semèn nan. Yo, aprè w a di sa k tonbe tande. M pa konnen w pa di rete. M pa konn. Site non, site non kanmenm se gouyad. Yo, pa di rete ak mwen konsa. Bach, bach, tout bagay. Ou konnen baza rèd yo. Ebyen n ap ale frè pam. Wè. Yo, bro, a gen la. Poze wi frè. Yo, m pa janm wè w non menn. Poze papa, pa gen tan menn, e tan k pa gen yo. Sa k ap pase konsa? Ou pa rakonte m anyen. Ou lage m wi menn. Yo, ou konn avan m te konn vire piti pa mouye baz. E nou te konn fè street la baz. Kounye a ou vin lage m nan, kounye a la m pou kont mwen la menn. Yo, bagay yo tèlman anpil nan men m la baz. Yo, byen byen vini, genlè, w ap, sa t gen, n ap toujou ret baze oubyen? M baze ansanm avè w kounye a. Bon, sa la, ou gentan pou nou? M gentan pou nou. Ebyen, ok. Yo, bagay yo tèlman anpil la, tèlman gen bèl medam nan bri an la menn. Konn ou gen lontan ou sòti la monchè, ou gen lontan menn, so. M ta renmen wè vizaj medam yo menn. Oh! Ebyen, wè, kilè li la? Wè aprè midi an la, bò 5 è bòdè, e la medam yo renmen baze yo. Yo, se wè sa fè m vin bay baz la, menn. Monchè. Yo, n ap tann, e ti bòdè n ye, nou resan monchè, nou resan yo. Gen medam papa e lajan yo bezwen papa. Ki bagay lajan w ap vin di la menn? Kòman ki bagay lajan sa yo? Se yo, bon nou, e sa gade, nou resan monchè, nou resan. Menm si nou resan. A nou bo ti gason monchè, ki bagay, olye, e yo t pou ta tcheke ti lepè bagay, etou pou y ap jere ti blòdè menn, hein? Yo, sa m di w la e verite l ye menn, e verite l ye. Ou konnen maji lepè pa nan rans avèk. A monchè, kounye a la m pa fè game sa ankò menn. Depi fanm nan pa gen kòb menn, so ou pa ka nan lis mwen, ok? Ou pa gen kòb menn, e pou okipe m menn. A kisa pou m p ap travay monchè, m p ap travay, m p ap gen anyen, m pa gen anyen pou m fè monchè. E ou menm ki di, e ou ki di. O bon m di w monchè, n ap jere sa monchè, e ti blòdè l ye. Yo deja konnen nou deja, aktyalite n konn fè nan bri an menn. Ok. M byen kontan w vin rejwenn mwen la baz. Ebyen, n ap baze papa. N ap vire menn. Yo, fò n vire menn. Fò mwen li di yo. Sa w regle menm. Gade, men gwosè misye menn. Yo, ou vin depase m wi, gade m wè. Ou kite m la m toujou mèg. Gade, wè m pa gen bouda pwèt ankò. Hein? Ah monchè, men gwosè monchè. Ki bo? Ah wi, chè pa. Kounya, ti jèn kounya gen e cheve.